moute sou chanèl ou an la kounya la. Epi w ale nan YouTube Studio. Konprann? Lè w nan YouTube Studio an la, ou peze l. Wè l, m peze l la. Epi m ap tann li. Wè la, li ban m paj sa, epi mwen ale la. Mwen ale la, m al nan konfigirasyon oubyen paramèt si telefòn ou oubyen si laptop ou a. E an fransè, li petèt l ap make paramèt, ou peze l la. Lè w fin peze l, ou ale la, nan kanal ou. Konprann sa m vle di w? Kanal oubyen chèn. Konprann? Paske se yon chèn YouTube, bon, se sa, ou peze kanal. Lè w fin peze kanal lan, ou ale nan konfigirasyon avanzada. Konfigirasyon avanzada lan oubyen si l ap an fransè, l ap make, l ap an fransè tout bagay. Ou konprann sa m vle di w? W ap just peze l ankò. Lè w fin peze l, ou desann la a, ou desann, ou ale nan sa a, ou wè l? M ap fè nou wè l byen. M swete nou wè l byen. Wè l? Exigível o número de usuário inscrito no meu canal. E sa depan si chanèl, si laptop ou an fransè, l ap make exiger le numéro des utilisateurs inscrits dans votre chaîne. Yon bagay konsa. Oubyen dans ma chaîne. Yon bagay konsa. Apre sa, ou menm w ap annik kwoche l la. Kwoche l. Wè l. Kounya la, si w vle, si w pa vle moun wè abòne w, tankou mwen menm pa m nan parèt la, pa m nan tout moun wè abòne m nan. Si m pa vle moun wè l, m ap sèlman dekwoche l. Konprann? M dekwoche l la, lè m fin dekwoche l, mwen al save li. Plap! Depi m save li la, moun p ap wè l ankò. Moun p ap wè abòne w epi se fini. Si m vle moun wè afè m ankò, m kite l kwoche. Paske mwen m bezwen moun wè pa m nan, m kite l kwoche. Epi tout moun wè bagay mwen alèz, li save tout bagay. Epi tout bagay relax. Lè w bezwen moun wè l, w ap sèlman vini la ankò menm jan, w ap toujou itilize videyo a, gade l, epi tout bagay relax. Pa gen pwoblèm, se ti videyo sa m te pote pou nou, paske gen kèk moun ki te mande m li. Epi m fè l, pa gen egoyis nan bagay yo. Ok? Alright.